Bonjou, bonswa tout fanatik mwen yo, sa k ap fèt? M espere nou tout anfòm. Jodi a se yon plezi pou mwen pou m rejwenn nou avèk yon nouvo videyo. Men avan mwen kòmanse videyo a, kite m di mèsi a chak grenn moun ki deja abòne avèk chanèl lan. E ou menm, si ou nouvo sou chanèl lan deja, byenvini, byenvini, yon lòt fwa ankò, byenvini, ou lakay ou, ou mèt deja abòne, ou pap regrèt. Videyo jodi an se yon remèd natirèl mwen eseye, li mache, donk se pa pou mwen men se pou yon zanmi m, li mache vrèman, epi mwen di banm pataje l ansanm avè nou. Kòm nou ka remake l, nou wè mwen gen yon bouke pèsi nan men mwen. Pèsi tout moun konnen yo mete li nan manje, gen moun se sèlman pou sa li itilize l sètou. Men pa bliye tout sa w wè Bondye mete sou latè an, li mete l pou yon rezon, pou si toutfwa ou ta gen yon nesesite, ou ta malad, ou kapab itilize l. Nan videyo jodi an, mwen pral esplike w ki byenfè pèsi an genyen lakay li. Si ou ta ale kay doktè, yo ta di w ou fè maladi pyè nan ren, ou pa bezwen etone, ou pa bezwen sezi pou sa, se yon maladi kòm tout maladi. Nenpòt moun kapab malad, sèl bagay, gen prekosyon ou kapab pran avèk tèt ou. Si yo ta di w ou fè maladi pyè nan ren, men sa ou pral fè. W ap pran yon bouke pèsi konsa, ki kapab pi gwo tou. W ap mete l nan yon kantite dlo ki kapab ba ou omwen 3 tas te lè l fin bouyi. W ap bwè youn nan maten, youn a midi, epi youn nan sware. Si w se moun k ap travay, ou pa genyen tan pou w ta bwè l 3 fwa pa jou, li mèt 2 fwa oubyen yon fwa, fè yon efò pou wè si ou ta kapab bwè l. E si toutfwa ou ta remake li yon ti jan enpe gwo, ki tan gwosi, ou kapab fè ji avèk pèsi an tou, ou ka blende l. Ok, li pa gou, mwen pa ka di moun nan pral bwè yon ji ki gou, men moun nan kapab bwè l paske se pou remèd tout sa ou bezwen, yon rezilta ki bon, li toujou parèt yon ti jan difisil pou ou. Ok, mes amours, w ap pran pèsi an, mwen di w ap bouyi li. Si yo ta di w pye an, li poko grandi ase, li yon ti jan piti. W ap pran pèsi an, w ap bouyi l, l ap ba w yon kantite, pou l ka ba w yon kantite ki ka ba w 3 tas te. Epi w ap bwè youn maten, youn a midi, youn nan aprèmidi nèt. Epi, dezyèm bagay w ap fè ankò, w ap itilize ji tomat. Ji tomat lan, li vrèman, vrèman bon. Li bon pou sa anpil. L ap ede w anpil, anpil pou w kapab jete pyè an. W ap pran tomat lan, w ap blende li. Si ou pa gen blendè, ou kapab itilize yon paswa. Egzanp, si toutfwa ou pa ta gen, ou ta yon kote ou pa genyen enèji, ou kapab pran yon paswa, men se yon tomat ki ta vrèman mi, epi w ap pran l, w ap pase l ladan l pou l vin ba w ji an pur. Epi, ou pa bezwen mete yon kantite kòmsi sik ki pou sikre l, ou ka yon ti jan bwa, kijan ou konn di l la, bwake l ou kijan, pou omwen pou kapab bwè li. Epi w ap bwè l toulèjou. W ap bwè l toulèjou. Epi, mezanmi, mete yon kwa sou sa yo rele ji ki pa natirèl lan tou. Gen moun ki bwè l se pou nesesite, yon kote li ye, li pa jwenn ji natirèl lan, li pran l, men se pa pou yon koutim li kenbe l. Gen moun ki kenbe l pou yon koutim nèt ale, ap bwè bagay ki pa natirèl nèt, nèt, nèt. Li pa bon pou kò a, w ap detwi kò a, vo mye ou bwè dlo. E si ou ta remake ou fè maladi pyè nan ren an, w ap bwè dlo, tankou se pa paske ou swaf, men se yon nesesite. W ap bwè dlo an tan ke ou kapab bwè dlo, bwè dlo, bwè dlo, bwè dlo, epi itilize pèsi an, itilize ji tomat lan, epi itilize ankò ji kawòt. Lè w ap fè ji tomat lan, ou ka lage yon ti branch pèsi ladan l si ou vle. Ok, se pou remèd, se pa yon bagay ki pral ba w yon gou kòm tout ji lè w ap bwè ji, men se yon remèd w ap reziye w ou pran. Mwen lage videyo an, se pa paske mwen konnen chak moun ki pral gade videyo an, se moun ki fè maladi pyè nan ren, non. Tout moun pa ka fè yon maladi. Men, yon grenn bagay ou ka fè, w ap pataje l. Pa egzanp, avan mwen pa t konnen si l te bon pou sa, se paske mwen te gen yon moun mwen ki fè l epi yo te di l itilize li, li itilize l, sa mache vrèman bokou. Ou p ap menm konnen ki kote l fè. Ou p ap menm konnen ki lè ou jete l, ni ou p ap konn ki kote l fè, ou p ap konn si se fonn, ou p ap konnen si se jete ou jete l, kòm yo konn di gen moun ki jete l nan pipi. Ou p ap konnen sa. Sèlman ou p ap santi okenn doulè li ankò e lè w al konsilte, doktè ap di w li pa wè l. Ok, fòk nou pran anpil prekosyon tou, paske sitou moun ki pa bwè bagay ki genyen likid yo, le pli souvan, yo fè maladi sa. Fòk nou pran anpil likid ki bon pou kò a. Si san al tonbe nan pipi nou, li pral ba nou yon pyè nan ren an. Ok, si ou pa gen ase de dlo nan kò a, pa egzanp, gen moun ki pa gen ase de dlo lè pou l pipi, li pa ka menm jwenn pipi pou l pipi. Fòk ou bwè dlo, bwè anpil dlo, li bon pou kò a, l ap kenbe kò a an sante, fòk ou bwè dlo. Menm si ou pa fè maladi pyè nan ren, li enpòtan, fòk ou bwè dlo. Se pa paske ou pral bwè l tankou gen moun, si lide l di l pa bwè, ok, li pa bwè, li senpleman rete la, li pa renmen bwè dlo. Non, fò w bwè dlo, epi fòk ou pran bagay ki likid tou, ki bon pou zo a, ki ap bon pou kò a. Ok, mes amours, pa neglije lè, sitou si nou fè yon maladi, yon moun pote yon konsèy pou nou, ok, li p ap deranje w, ou mèt eseye l, ok, si li mache, si li pa mache, ok, se kapab se pa chans pa w pou li mache pou ou. Men mwen kwè a 90% chans l ap mache paske mwen gen yon moun ki eseye li deja, li mache bokou, bokou, bokou. Videyo an, li gen dwa pa pou ou, men l ap itil yon lòt pwòch ou. Lè mwen lage yon videyo, mwen pa vle di tout abòne m yo fè pyè nan ren. Se pa sa mwen di, men lè m lage l, ou menm ki deja abòne avèk chanèl lan, epi ou tande resèt lan, w ap rann mwen yon sèvis, w ap pataje l, w ap pataje l sou gwoup WhatsApp ou, pataje li, pataje l jiskaske yon zanmi w kapab jwenn ou. Gen moun, sitou pou Ayisyen, si yo fè yon maladi, yo toujou ap sere l. Petèt moun nan gen dwa fè maladi an, ou menm ou konnen remèd la, ou jwenn videyo a, ou pa pataje l, tandike ou ka gen yon pwòch ou ki fè maladi an nan sere, paske Ayisyen renmen fè sa, sere maladi, yo pa vle pou moun konnen yo fè tèl maladi, men non, se maladi li ye, se sou yon moun kanmenm li t ap tonbe, li pa tonbe sou ou, l ap tonbe sou yon lòt moun, men mèsi Bondye, li toujou mete kèk fèy ki pou itil nou, ok? Pa kenbe videyo yo lè nou jwenn yo, pataje yo pou nou, pou yon lòt moun, w ap sove lavi yon lòt pwòch ou, w ap sove lavi yon fanmi w san w pa t konnen. Fanmi an gen dwa genyen l, l ap soufri avèk maladi an, li pa vle w konn sa, gen moun ki sekrè, men si ou pataje videyo a, li jwenn li, w ap kapab ede sove lavi l. Se pa yon bagay ki pral touye w. Men maladi sa li vrèman bay anpil sentòm ki genyen doulè ladan li. Gen moun ki konn menm rive vomi, tèt fè mal, vant yo konn ap fè yo mal, sitou bò nan senti yo, konn ap vrèman, vrèman fè yo mal. Li gen anpil sentòm doulè ladan l, ke moun nan pa ka menm kòmsi sipòte sentòm sa yo, li vrèman di. Si ou pataje videyo a pou sove lavi yon lòt moun, l ap trè itil pou ou. Se pa chak videyo, se pa paske mwen pa lage videyo pou danse, li pa itil ou. L ap vrèman itil ou. Si ou pa konnen yon bagay, se yon zanmi ou oubyen sou rezo sosyo w ap jwenn yo. Pa egzanp, si moun nan konnen l, li pataje l avè w, ou menm ou pataje l bay yon lòt moun pou kapab sove lavi l. Pran prekosyon, mes amours. Sitou pou mesye yo. Si nou ap travay, li enpòtan pou nou pran anpil likid pou kò a. Chak fwa w ap swe, w ap pèdi dlo nan kò w, fò w kapab bwè bagay ki pou ranplase dlo sa yo. Bwè dlo e manje manje ki gen likid tou. Pa di m pa renmen sa, mwen p ap pran l, se sa m ap pran, men pran bagay ki ap kenbe kò a an sante, ki ap bon pou kò a. Sante se yon bagay ki itil anpil. San lasante, ou pa ka fè anyen. Si ou gen sante, se tout byen ou te ka posede. Avèk sante, ou kapab fè nenpòt ki bagay. Men si ou pa gen sante sou ou, men ou te ka fè l, w ap oblije kite l. ede w pou w kapab sove lavi yon pwòch ou, yon zanmi w, pataje videyo a pou mwen silvouplè. Pataje l. Mèsi tout moun. N ap kwaze nan yon lòt videyo ki pa twò lwen. Tchaw tchaw!